Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout. Nou an dirèk depi Ansapit nan imaj sa. E kote ke nou te wè vandredi 6 out nan Ansapit, jenn gason sa w ap gade la ki kouvri avèk dra blan la, se yon dèlko li sot achte. Jan w ap gade a la, sa se dèlko ke li sot achte a. Pa bliye w sou TVSPS Haiti. N ap mande w pou rete konekte avèk nou, abòne avèk nou pou w ka gen tout enfòmasyon. A chak fwa ke w abòne, ou ba nou plis pòtinite ak chans pou nou pote plis enfòmasyon pou ou. Zanmi m, ou menm ki ap gade videyo sa, sa pase Ansapit sou fwontyè Repiblik Dominiken antre Ayiti a. Sa vrèman konplike, w ap gade imaj sa, w ap gade dèlko a, kote ke sitwayen an li menm li sot achte. Sa vrèman tris pou ap gade ayisyen an li menm ki sot achte dèlko a, lè ke l fin achte li, li dedwane dèlko a, gen yon lòt sòlda dominiken ki ta sanble mande li pou li repeye l, pou l pase l pou li, men li te gentan peye kòb dedwane, sa vin rive ke gen diskisyon ki fèt antre sòlda dominiken an e ayisyen sa, kote ke yo rive tiye ayisyen an. Mezanmi bagay yo konplike pou nou nan fwontyè sa a ki se fwontyè Ansapit an Ayiti a. Alò pou moun ki pa konn Ansapit yo, Ansapit se sou wout Syòt, ou ka pase Fon Parizyen, Fon Vèrèt pou w rive Ansapit. Anpil moun pran kouri nan lari paske yo pa t ka kanpe koz anpil panik nan Ansapit, anpil bal ap tire koz fwontyè dominiken an vin fèmen e dominiken yo rive mete yon gwo cha sou fwontyè yo a e pa genyen fòs pou ajan sa yo, yo menm te ranfòse ajan polifwon yo. N ap pale de ajan polifwon ki sou fwontyè ayitiano e dominikano a. Nou konnen ke nan zòn sa yo, Ansapit pa gen cha, sa te vin fè ke dominiken yo menm yo debake avèk cha yo, gwo presyon, gwo panik, kote ke yo t ap tire, anpil moun te oblije ap evakye yo, koz fwontyè a vrèman konplike. E medam mesye, jan nou pral gade la, sa se cha a, kote ke cha sa li menm li twouve li sou fwontyè dominiken an, yo mete bouch zam yo sou fwontyè ayisyen an, yo prè, yo moutre ke yo mande lagè, yo fin tiye ayisyen an, w ap wè aprè sa, yo vini avèk cha de gè yo, yo mete cha a sou fwontyè a, e yo menm mete l o nivo de Ayiti, yn fwa ke ta gen yon derapaj, yo prè pou yo fè tout sa ki posib pou yo ta detwi lavi nou menm an Ayiti. Alò medam mesye nou wè e ka sa yo rive souvan, nou pa wè ke yo sanble men ann pran egzanp Beladè, aprè ke yo te fin pran fwontyè Beladè a, nou te wè ke kisa ki te pase, anpil elikoptè te soti Sendomeng, yo te vini sou fwontyè Beladè a, se menm jan avèk Malpas, men si moun Fonparizyen te vle, yo te kapab fè gè tou, men nou wè ke moun Fonparizyen pa mele avèk sa ki rele gè pou goumen pou tè. Nou wè Beladè aprè nèg yo te fin pran tè a, kisa yo te fè? Yo wè ke yo prè pou yo goumen. Nou menm Ayiti, nou pa prè pou nou goumen. Nou prè pou nou mande Leta Ayiti yo kisa k ap pase konsa. Nou prè pou nou mande nou menm Ayisyen èske se chans nou pa genyen. Ann pran egzanp sa k ap pase la Ansapit jounen jodi a. Jèn gason sa li menm pèdi lavi li. Tout moun ki te sou fwontyè a debake pou vin gade gwòsè aksyon sa a, yon gwo ensidan konsa pase sou fwontyè sa a. Mezanmi bagay yo konplike nan Ansapit pandan n ap pale a la. Fwontyè Ansapit lan toujou fème e nou anpil Ayisyen te kanpe deyò baryè ayisyen an pou yo te kapab revandike e konteste de zak sila ki rive fèt devan fwontyè yo a. Mezanmi imajine w, jèn gason an sot achte dèlko a, lè l fin achte dèlko a, li peye dedwane dèlko a, yn fwa ke l fin peye dedwane, aprè, yon sòlda dominiken mande l pou l pase l pou li pou li negosye, ayisyen an pa chwazi negosye, sòlda dominiken an deside pou l te sezi dèlko a, aprè sa ayisyen an li menm, li pa t deside pou kite dèlko a nan men sòlda dominiken an, Deblozay vin pete, Dominiken yo fache, nou konnen lè Dominiken fache, se tout ki mete tèt yo ansanm, sa vin fè ke yo vin tiye Ayisyen an. Mezanmi bagay yo konplike nan Repiblik Dominikèn fwontyè sa ki se fwontyè Ansapit. Nou di e tout moun ki ap gade videyo sa, nou pral pèmèt ou tande kèk reyaksyon, n ap tounen aprè poz la. Fèt nan zòn Ansapit aktyèlman la? Aktyèlman la, gen yon gè ki eklate. Bon, lè m di gè, se pa yon gè menm, se pa yon gè ant militè. Se militè, men se ke se sivil, militè dominiken antre sivil ayisyen. Sivil, tande, tande, tande. Sivil, sivil ayisyen melanje avèk militè dominiken. Wi, nou. paske jodi a se yon vandredi, se yon jou mache ki nasyonal, mache a gaye, Ayisyen kouri, tout bagay pèdi, gen kadav, gen blese. Donk nou poko ka denonbre le nonb. Men kadav sa yo, se bò kote Ayisyen oubyen bò kote Dominiken? Militè dominiken ki tire yo. E yo anpil, yo nonbre, ou pa gen yon efektif, ou pa ka kontwole? Nou pa ka idantifye yo paske yo tire yo nan ravin nan, kòm si nan limit ki separe ant Ayiti Dominiken. Paske Dominiken kontinye ap tire de bal reyèl sou moun. Ok. Gè sa a, depi kilè li kòmanse la? Li kòmanse sa ka gen yon inè de tan de sela. Donk te gen de echanj de pawòl, li vin chanje pa bal. Men kisa ki te, nou te kapab di ki alabaz gè sa a? Kisa ki koz sa? M poko ka konnen egzakteman sa ki alabaz, sèlman nou rete konsa, eklatman fèt, eklatman fèt, Ayisyen, polis fwontalyè yo ki la yo enpwisan, yo pa ka fè anyen. Antouka rete sou lè lye e si gen evolisyon ou kapab rele, ou kapab kontakte nou ankò e pou kapab enfòme nou e kijan sa ye ok dakò frè m. Pa gen pwoblèm, men mwen gen plizyè Ayisyen ki pran direksyon konsila paske yo nan kad revanch, m pa konnen kisa k pral genyen devan konsila a. Nou ka wè sa, sòlda dominiken yo kenbe Ayisyen yo an otaj, kote ke anpil Ayisyen lage de bwa pandye, yo tout ap kriye, yo ap rele sekou, men kiyès ki ap vin sekoure yo? An nou gade la a nan imaj sa a n va konprann ke nou se yon pèp ki lage san fanmi. Medam, mesye, an nou priye pou peyi a, lè nou konte sou yon lòt etranje, poutan etranje sa nou konte sou li an pa konte sou nou. Nou te ka di nou pral kay vwazen, nou pral pran refij nou, men lè nou fin rive kay vwazen an, kòman nou pral viv? Èske yo ap resevwa nou? Se kounye a nou kapab wè tout fwontyè dominiken yo ki gen alye avèk Ayiti yo pa byen avèk nou vre. Depi lontan, yo te di depi nan Ginen, ti nèg pa t vle wè nèg, ti nèg te trayi ti nèg. Enben se kounye a n ap wè se yon slogan zansèt yo te kite pou nou, pou yo te fè nou konnen kote nou dwe rive e kote nou dwe mete pye nou paske tout kote yo pyeje. Nou pral gade fwontyè dominiken an la ki fèmen nan moman n ap pale a la nan Ansapit. Medam, mesye, nou menm ki Ansapit, ki Pèdenal, nou voye yon senpati pou chak grenn Ayisyen, nou di kouraj, menm si nou wè tout sitiyasyon ke nou menm n ap rankontre an Ayiti yo, an nou espere yon jou Bondye kapab beni nou. Pa bliye nou di mèsi tout moun ki te gade videyo a, abòne w sou TVSPS Haiti.